encore une fois, bonsoir moun YouTube mwen yo, se ansanm avè w atis ou Palmyre Séraphin epi ti frè l Doktè Gaël ki nan yon ribrik ke nou rele When your little bro is the doc. E nou gen kèlke kesyon stipid, dè kesyon ke moun pa vle poze paske yo pè pou moun pa jije yo, men mwen menm m pa gen pwoblèm m ap poze kesyon yo, sa pa fè anyen, n ap aprann, n ap aprann chak jou. Donk, jodi a kisa m ta renmen pale avè w se Ki lè, paske spesyalite w se urgence, pa sa? Ki lè ke yon moun ta sipoze, ann di w lakay ou, ki lè pou w pran yon desizyon k pou ta fè w konnen, paske dèfwa sa konn rive m m ap reflechi, èske fò m al nan salle d'urgence oubyen èske fò m ret lakay mwen? Ki lè pou yon moun konnen pou pran desizyon sa a? Bon, sa depann de kisa w santi, paske gen seri de moun, pa vre, yo konn, majorite de ka ke m wè lè m nan salle d'urgence lan, se moun ki toujou vini pou 3 bagay. Yo toujou gen yon gwo tèt fè mal, oubyen tèt, yeah, tèt yo ap fè yo mal, oubyen lestomak yo ap fè yo mal, oubyen vant yo ap fè yo mal. Se majorite de moun ke m wè, se toujou 3 rezon sa yo. Se siy sa ke kò a bay. Exactement. Of course, gen seri de moun tou, yo konn vini pou bagay konplètman diferan. Kòmsi gen seri de moun yo vini paske yo tire yo, oubyen yo ba yo yon kout kouto. Gen seri de moun tou yo vini paske yo, you know, yo gen san k ap sòti nan operasyon yo fèk sot fè. Gen moun ki vini pou nenpòt rezon, men majorite rezon ki pli komen ke janm, ke m toujou wè, se tèt fè mal, lestomak m ap fè mal, oubyen vant m ap fè mal. Donk, selon jan w reponn mwen la, si tèt ou ap fè w mal, li se yon bon rezon, men nan ki degre pou tèt fè mal la pou deside? Paske yon tèt fè mal, ou ka pran yon Advil. Sa depann, egzakteman. Kilè pou konnen tèt fè mal la pèsiste twòp epi pou di, kèt fò m al kay doktè? Sa se yon bon kesyon, paske dèfwa gen seri de moun, yo ka pa gen okenn istwa de tèt fè mal, pa vre? Yo pa gen okenn istwa de tèt fè mal, epi yo rete konsa yon jou konsa, epi tèt yo kòmanse fè mal. Wi, paske m pa konn gen tèt fè mal fasil. Sa danjere, sa danjere. Donk, si ou se yon moun kòmsi ke ou konnen ke nòmalman ou pa gen tèt fè mal. Non, mwen menm m pa konn gen, m pa konn gen tèt fè mal. Nòmalman, si ou pa gen tèt fè mal, si ou pa gen tèt fè mal nòmalman, e ou leve yon lè, ou santi tèt la fè w vrèman, vrèman mal, sa vle di de 1 a 10, ou se yon 9. Ou kapab di 9, ok. Yeah, 9 a 10. Definitivman. Fò al lopital, ale nan sal dijans lan, nòmalman. E pou lestomak fè mal la? Men lestomak fè mal la, m toujou ankouraje moun vini lopital la paske ou pa konn poukisa ou gen lestomak fè mal la. Ou ka gen yon pwoblèm de kè, ou ka gen yon pwoblèm de poumon, ou ka gen yon pwoblèm, ou ka gen yon pwoblèm de nenpòt pwoblèm. Donk, m toujou ankouraje. Jan w pale a la, lestomak fè mal la genlè yon ti jan pi ijan ke tèt fè mal la. Non, yo tout ijan. Yo tout ijan paske tèt fè mal la, ou ka, gen seri de moun yo konn rete konsa, e tèt yo kòmanse yo fè yo mal, epi se senyen y ap senyen nan tèt yo, yo pa konn sa. Gen seri de moun tou, moun nan lè l vini, li di l lestomak li ap fè l mal, pwatrin li ap fè l mal, li ka son kriz kadyak ke l te gen, l pa reyalize sa. Epi, men vant fè mal la tou, vant fè mal la vrèman enpòtan, paske gen seri de moun yo vini, vant yo ap fè yo mal, yo ka gon enfeksyon nan vant yo, ki ka vrèman, vrèman, vrèman katastwòf. Donk, katastwofik. Donk, si vant w ap fè w mal, pwatrin w ap fè w mal, tèt w ap fè w mal, al nan sal dijans lan. Ou konnen, nou menm nou se Ayisyen, on pakèt fwa tout maladi nou lage l sou gaz. Sa vle di se pa tout, kòman pou fè rekonèt lè se on gaz? Non, w ap rekonèt li. Paske li di pou al lopital la epi se on gaz, epi sa rive m deja, m al lopital deja, m te gen on vant fè mal atwòs. Epi yo di m se gaz m gen. Wi, sa pa grav. Si w vin lopital la. M te santi m on ti jan wont. Sa, nou pito ke w vin lopital la, nou reyalize se gaz ou genyen, olye ke w ret lakay ou, nou pa konn sa l genyen, epi ou gen on enfeksyon. Sa vle di nou pa bezwen wont, nou mèt al lopital la, ok. Si w vrèman gen on pwoblèm ki vrèman ou konnen ke ou konn kijan w ye, ou konn kijan kò w ye. Nou toujou konn kijan kò nou ye. Nou toujou konn kijan nou santi nou. Donk, si w santi w pa santi w byen, e pwatrin w ap fè w mal, tèt w ap fè w mal, ou santi w pa ka wè byen, e ou santi vant ou ap fè w mal, ou gen dyare pou plis ke 7 jou, ou gon dyare, ou dyare a pa vle kite w, vin lopital la paske ou ka gon enfeksyon nan vant ou. Ah, ok. E pandan ou sot di sa w di a, sètadi ke ou rete konsa ou pa wè, ou rete konsa, sa vle di tout bagay sa yo kapab de rezon. Wi, paske gen seri de fwa, gen seri de moun, moun nan ka pa menm reyalize sa menm, li fè on stroke oubyen li fè on emoraji nan tèt li, epi tou l ap pede senyen, san a un pwen, san an kòmanse vin kaye nan sèvo a. Men kijan w eksplike ke moun sa fè on stroke, li fè on arè kadyak epi l ap mache sou moun toujou? Non, epi l pa janm, li pa tonbe. Sa depann, paske gen seri de stroke ke w kapab fè, ou kapab fè l pou 2, 3 segond. Gen seri de stroke ou fè li, kòmsi veso a ki nan tèt ou a, li bloke pou Ok, on minit oubyen 2 minit, apre sa l bay vag, yeah. Se nonb de tan ki konn fè gravite a. Yeah, sa depann, paske ou ka fè on stroke, pa vre? Stroke la, nou rele yo mini stroke, nou rele yo TIA mini stroke. Paske ou ka fè stroke la, stroke la, veso a bloke pou 2, 3 minit, apre sa, veso a reouvè ankò. Ok, ok, ok. Sa vrèman, vrèman, vrèman komen. Apre sa tou, ou kapab fè on stroke kote ke veso a bloke, li bloke pèmanan. Pèmanan. Donk, nan sitiyasyon sa, ou ka pase tout vi ou, ou pa ka leve bra ou, ou pa ka leve pye ou. Se sa k konn koz ke moun nan. Ou pa ka pale byen. Yeah. Wow! Ou konnen m regrèt m pa doktè. E se menm bagay. Paske, ou tande sa m di a la, èske ou konnen m regrèt m pa doktè? M doktè, m doktè pou ou avè. M doktè pou mwen, m doktè pou ou. Mèsi. Paske, pandan w ap pale a la, m vin reyalize jan ke se yon syans ki vrèman enteresan. Yeah, paske ou kapab fè yon kriz kadyak, pa vre? Kote ke youn nan veso ki sou kè a, ki responsab pou bay kè a san, paske kè a bezwen san tou. Jan kè a ap voye san ba lòt ògàn yo, li resevwa san pou tèt pa l tou. Donk, lè w rive yon kote ke kè a pa mache byen, se paske ou te gen yon kriz kadyak. E kriz kadyak la te ka pase yè, li te ka pase avan yè. Ou pa reyalize sa, ou te gen yon doulè nan pwatrin ou pa menm reyalize pou sa ou te gen doulè a. Epi doulè a pase, men ou pa reyalize ke gen yon domaj ke w kite nan kè a. Men kounya, gen yon bagay kanmenm ki pral fè ke pi devan moun sa al kay doktè epi l pral konnen ke li te fè yon stroke, li te fè yon kriz kadyak epi l pa menm konn sa. Yeah, paske ou ka rakonte doktè a yon bagay, ou ka di doktè a men sa k te rive m semèn pase oubyen men sa k te rive m mwa pase, epi doktè a reyalize ke se sa k te rive w. Ok. Epi, bon, de tès pral revele sa tou? Wi, gen seri de tès ke nou kapab fè nan sal de ijans lan, epi tou gen seri de bagay, gen seri de machin ke nou genyen tou, ke nou kapab itilize nan sal de ijans lan pou nou fè sa. M gen yon zanmi ki toujou di m konsa, se ou menm ki pwòp doktè w. Èske w dakò avèk tèm sa a? Wi, m dakò, paske nan sans sa a, ou sipoze konn kijan pou w take care tèt ou, pa vre? Nou ka ba w medikaman, nou ka ba w medikaman, men si w pa konn kijan pou w manje, si w pa konn kijan pou w fè egzèsis ou yo, si w pa ka trete kò w byen, gen seri de moun tou, yo jis bwè chak jou, yo pran dwòg chak jou, yo pa mal mennen kò yo, donk, nan tèm sa, ou responsab de sa k ap rive kò w. Ok. Lè w rive nan sal dirjans lan, paske m konn wè anpil fwa moun rive nan, kilè pou konnen pou chita, oubyen kilè pou parèt nan sal ijans epi w tonbe rele anmrey. Paske gon bagay ki te rive m des années de cela pandan m t ap fè cheve m, epi fè a tonbe sou zye m. Thank God, mezanmi m gen zye m la kounya, men lè a m ka pa t janm rakonte w istwa sa a. Fè a tonbe sou zye m epi imedyatman gon dlo, gon bagay ki vin kouvri pati nwa a. Epi m, lè m rive lopital la, pa gen anyen ki te ka kenbe m, paske m annik, y annik lage m, mwen tonbe rele kou m rive lopital la, yo pran m imedyatman, m pa al nan siyen papye, m pa al nan, yo pran m imedyatman kouri lave zye a, tout bagay sa yo. Wi, paske si se yon ijans li ye, si w santi ke w pa ka kenbe kò ou, si w gen yon doulè ki vrèman ap fè w mal, donk nan sitiyasyon sa a, ou pa ka rete chita. Paske yo konn ap fè mete w chita, jan de bagay sa yo. Non, nan sitiyasyon sa a, ou pa ka mete chita. Èske fò moun nan rele menm jan m te fè a? Paske m rele, m rive lòt bò a, m fè bwi. Sa depann, sa depann, paske. Gade menm sekirite a pa menm gentan mande m sa m genyen. Yo ouvè pòt pou mwen, paske depi lè m parèt la, m tèlman ap fè estera, fè bwi bagay. Yo ouvè tout pòt, yo pa menm mande m kiyès m ye, anyen. Wi, paske nan sitiyasyon sa, se yon ijans li ye, donk fò yo fè, fò yo aji rapidman. Donk nan sitiyasyon sa, men menm si w pa t fè anpil, menm si w pa t fè estera yo, pa vre? Ah, monchè, m kontan m te fè estera. Paske, m pa, paske sa montre m vrèman kijan, paske Ou imajine w al nan ijans gen de lè w fè 2 zèdtan w ap tann, sa pa fè sans. Non, sa depann, sa depann, sa depann, la jan m di w la, sa depann de, sa depann de kisa, poukisa w vin lopital la. Ah, monchè, lè sa m pa t ap chita menm. Gen seri de moun, moun nan ka vini pou li ka di ke pwatrin li ap fè l mal, epi nou fè seri de tès, epi nou fè sa nou rele yon elektwokardyogram, pa vre? Nou gade kè a, nou wè pa gen anyen k ap pase nan kè a. Nou konnen ke moun nan vini pou doulè de pwatrin, men pou nou, se pa yon ijans. Paske nou wè ke tout bagay anfòm avèk li. Ke kè a, tout bagay, ke tès la revele l bon. Egzakteman, egzakteman. E pou dènye kesyon, avan m ale, donk, Èske tès sa yo konn gen de lè fè erè? Paske gen moun ki konn sot nan emergency, nou di l p ap mouri, epi l rive lakay li l mouri se yon dezèdtan. Bon, tès sa yo, sa depann de kiyès ki fè yo. Gen seri de tès ke nou fè, li ka pa revele yon bagay pou nou nan a lenstan menm, men tès nou fè, majorite de tès ke nou fè yo, yo toujou montre nou si gen yon bagay serye k ap pase. So, nan yon kes konsa, moun nan nou voye l lakay li epi l mouri. So sa pou n fè? Non, nou toujou di moun nan. Èske se pou moun nan sou nou oubyen fanmi moun nan? Non, nou toujou di moun nan ke pou l tounen, paske lè nou voye w lakay ou, nou toujou ba w seri de kondisyon. Nou toujou di w, n ap voye w lakay ou, men si pwatrin ou ap fè w mal jiskaprezan, tounen nan sal dijans lan. Ok, paske nou pa vle yo sou nou. Men bon, pa gen moun, pa gen doktè ki pa ta renmen. Lè konsa kiyès yo sou? Ou menm oubyen lopital la? Yo sou lopital la. Ah, ok. Ou pa ka sou doktè a dirèkteman. Ou pa ka sou doktè a dirèkteman. Non, ou ka eseye sou doktè a dirèkteman, men lè w eseye sou doktè a dirèkteman, se lopital la k ap eseye. E se sûr ke lopital la pa renmen bagay sa yo pou ap sou yo. Non, of course not, non. Whew, ok. Donk, se te ribrik sa ke nou te genyen ansanm avèk ti frè nou, ti frè nou, Doktè Gaël, e sa w panse? Kesyon stipid? Non, kesyon sa yo vrèman bon. Se bon kesyon. Bon kesyon, ok. Donk, à bientôt.